But, yon videyo konsa kote ke m te di aplikasyon sa pèmèt ou download foto, videyo nan Facebook, YouTube, Instagram, etc. E si toutfwa mwen gen pou m fè yon videyo ankò sou menm aplikasyon sa, kote ke m pral di, si toutfwa ou ta vle download yon videyo nan TikTok, ou pa ta vle tankou non moun nan parèt ladan, ou ka still vin nan app sa. Oubyen tou, ann di moun nan pa mete videyo an pou moun download. Ou ka still download videyo an. Lè m fè yon videyo konsa, li trè enpòtan pou nou menm. Paske m ap eklèsi nou, m ap ede nou grandi enfliyans nou, tout sa ke nou pa t konnen. So, se pou sa ki koz YouTube, yon moun ki se yon YouTuber, se yon moun k ap kreye. Mwen menm m ka di mwen menm m se yon YouTuber, paske m se yon moun ki kreye. Paske pou m fè yon videyo, premyèman, m se yon moun ki bege anpil. Dezyèmman, pou m rekòde yon videyo, li pran m yon pakèt tan. Li konn pran m 4 jou pou m fè yon grenn videyo ki koute 4 minit, 5 minit. Lè nou wè ke m lage yon videyo ki dire 12 minit menm, li konn pran m nenpòt yon semèn pou m ap fè videyo sa. E m konn rekòde videyo sa nenpòt 7 fwa. Tèlman, tankou jan ke pou m ta pale yo, m santi ke m manke. Defwa, ban m wè, avan la, m rekòde yon videyo ki te dire 11 minit. Yo, èske ou konnen ke m tou siprime bagay tout sa mwen te rekòde, paske mwen pa t jwenn li, mwen pa tankou, mwen pa jwenn feeling ke mwen te bezwen nan. Sa vle di m bege ladan l twòp, m wè ke m pral fè twòp travay ladan l, m tou siprime l. M di, you know what, m pa gen tan fè l. So yeah, se konsa, yon moun k ap kreye videyo, li pa fasil. Se pa yon moun, e pa menm moun ou wè nenpòt sa ke l jwenn, nèk kopye l, l al mete l sou chanèl pa l. Mwen menm, nou pa wè ke m kopye afè moun. N ap wè ke m kreye pwòp videyo pa m. Se youn nan rezon ki koz ke mwen pa tankou kache tèt mwen, m parèt pou nenpòt moun ki ta gen tankou kopye sa ke mwen fè, al mete sou bagay pa w san ke w pa mande m, lè konsa m ap ba w ti avètisman, paske pou m travay yon grenn videyo, l pran m yon pakèt tan, m pase yon pakèt mizè pou li, so m pa renmen tankou lè n ap tankou pran zèv moun, pase anpil mizè epi tou nou jis tankou gaspiye l. So, yon moun ki dwa pran sa ke m fè ou poste l, but mete m okouran avan, ok, mete m okouran avan pou m pa ba w copyright strike, paske m pa ta renmen tankou koz yon moun pèdi chèn li tou. M pa ta renmen sa, menm jan ke mwen m pa ta renmen pa m nan like, pèdi tou, men mwen pa m nan m pa ta renmen pou yon moun fè l sa, men e menm jan tou m pa ta renmen pou mwen, pou ou menm ou al koz m fè w fè sa, ok? M pa ta renmen. So yeah, yon moun ki dwa pran afè m, but mete m okouran, paske m gen, bon mwen, m gentan bay moun, m gentan bay 5 moun strike la, se pa fòt mwen, m ekri yo, yo pa reponn, ok? So mwen, m pa gen le chwa, m oblije bay copyright strike lan, paske yo, lè m fè yon videyo menm li pran yon pakèt tan. Ann al gade kounye a kisa moun yo ap di. N ap salye Stud Production, n ap salye L'Homme de Dieu. Bro, sa k pase, mwen gen lontan mwen pa wè w. Ok, m te gentan reponn sa. N ap salye 16 Promo, n ap salye Nickley L'Advance. Kòman fè kòmantè yo pa ka parèt la? I don't know. New comment will display. What? Let's see. Yeah, I don't know why. Ok, ban m wè.